Cheri, pa di m maten ou pa gentan konyen non avan w vini la. Bon. Kòm m pa t gentan ranje, m nan fè sa nan midi an, ou konprann, paske m ap bat pou m fin abouti ansanm avèk travay la, epi nan midi, n ap manje. Pa di m se kè w ki kontan non. Fò w pran bagay avan w vini, oke? Wi, m konnen sa, men men pita, dakò, cheri? Ebyen, oke, dakò. An kote w ap chèche nèg pa granmoun. Bon, e ou menm tou? Mwen pa. Oh, kouzin, kòman w ye? Gen bèl zanmi wi. Ou konnen. Ki jan sa va ye? So, lè w ap viv aletranje, ou pa gen moun bò kote w pa ret fòkè. Sitou, jan nou renmen an, man, so, m damou manzè. Fò m pran fason manzè vin. Oh, Meme, sa k gen la? Kòman w ye, madanm? Anfòm wi, jan m ta pral santi la wi. Kòman w ta prale? Oh, m pa ka ret konsa non pou m toujou ba yo. Epi tou m vin lakay ou, w ap sòti pito m ale? Ah non, non, chita la, m gentan fè vant la. Chita, ok, m ale. Chèz. Mèsi. Oh. Kòman w ye, menm? Gade. Sa rive menm? Ah, mwen la, m poze m. Mezanmi. M wè moun yo chanje wi, 2 jou m fè m pa wè w la. Mwen menm tou, mwen menm pa wè l lontan. Konsa bagay yo ye, apre sa la. Ou konnen pitit, solèy, solèy k ap boule nou, wè. Dat m pa wè w vin la san kote m vle. Ki bò sa? Pase m ap pase deyò a, m di m gen kèk jou m pa wè w. Ah bon? Pase pou te antre la. Pa fè sa non, ou konnen si m t ap vin wè w tout espre m t ap rele w pou m di w sa. Nan men m byen kontan jès la, anpil love. Dakò madanm, mwen wè sa, tout bagay anfòm pou ou, kòman mennaj ou a ye? Kòrèk. Kousi, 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 kousi. E ou menm? Hey, mwen, tout bagay anfòm pou mwen. Byen pase. Vrèman? Byen kontan. Kijan? Ou pa pale m non, ou di m kousi kousa, lè w di kousi kousa, sa sa vle di? Kòman sa sa vle di? Ou pa t konn se sou entènèt li rankontre la? M konnen, men m mande w pou m di kousi kousa, kòman kousi kousa? Enben bon m pa konn moun nan e pa kousi kousa. Oh oh, bon sa w ap di konsa? Bon e mwen menm sa w di m fè? Ebyen chak moun gen chans pa yo. Ah, m pa renmen sa. Jan w pale a, sa fè m santi ke gen yon bagay, yon bagay ou pa di m. Ebyen w ap konnen talè. Ah, m pa renmen sa non. Mesye oh! Lè w moun nan peyi blan, w ap chache aprann yon bagay. E tou si tout fwa met yon ti boutik ou kapab mete, mete. Bon gade jan m vini m pa menm ranpli CV menm, madanm nan jis mete m ap travay nan biznis. Chè, sa bon vre wi. Hum. Ou menm k ap viv nan peyi blan, yon ti boutik kreye frè m, epi aprann yon bagay pou fè. But, vrèman m pa t menm fin kou enfòmatik mwen, men kanmenm. Li pa menm mande m bagay, li jis mete m, jis fè m li mete m bon. E Janèt? Bon. M pa ko konn kisa m pral fè non, bon tankou jan manzè fim nan la, jan madanm nan fim nan, èske m ap ka trayi konfyans li? Non. Talè konsa Janèt ka gentan gen lòt mennaj li an Ayiti. Oblije, paske l pa osi fasil pou jwenn yon moun li pa menm rekonèt ou, li pa menm fin abitye ansanm avè w, li pa konn fanmi w epi gad jan l fè w konfyans. Sa pa osi fasil. Bon, m kapab di dezole pou li, paske m p ap vin pèdi bout bannann mwen la vre. Paske li pa osi fasil. M pa te la avan m madanm. Pale pa serye. Ou konn wè ti dam ki ansanm avè m nan? Ki ti dam sa? Ti dam mens ki ansanm avè m nan. Miriel. E pou sa l gen? Ah pitit. Avan yè, pandan l vin wè m lakay la, m mande l pou mennaj li, li di m li pa gen mennaj. Men pote. Jodi a nou te sou Facebook. Ki sa vle di nou te sou Facebook? Kòman nan yon telefòn nan men li pa gen mennaj? Li menm kòman pran telefòn li an, nou te sou Facebook. Bèl ti gason. An, kounye a w ap chèche nèg ba granmoun nan. Bon, e ou menm tou? Mwen pa gen. Oh, kouzin, kòman w ye? Gen bèl zanmi wi. Ou konnen. Jan sa va ye. Sa fè plezi. Ah, fatig. Di m non, sa k pase menm? Mwen la wi, m pa pral sòti wi. M ta pral rive lòt bò a epi w pral. Li kòmanse fè m fè jalou la. Bon, gade lè li pako vini. Fin konsantre pou m kapab fin travay sa la. Chéri! L'amour! Ou an reta wi, kilè w vin travay la oh oh. E poukisa w la pe? Ou pa wè depi m met kò m prezidan biwo an, mwen menm m ap fè livrezon. Pa gen pwoblèm. M ap chache kòb la toupatou kon mwen la. Kilè w ap fache? M pa fache. M ap konsantre nan travay la, m wè si toutfwa m kapab fin sit VDG an. Ah wi. Paske mwen te konn Si bouton dejèn nan, ou fin travay li deja? Se li menm m ap travay la, e m ap fè yon ti bagay tou piti. Ok. E m pa gen yon kliyan ki te pase nan biwo an? Kote kliyan sa yo ki se Jolicen, e ki te rele w dokiman sa pou kapab siyen. Ok. Wi, bon kliyan wi, frè pam. E vre? E m rantre plis kòb avèk misye. E vre? Men kote n ap travay ansanm la, n ap gen plis tan pou n kapab, p ap gen travay k ap an reta non. M ap fè efò la, menm si toutfwa m pako fin fè tout pratik yo. Non, ou konn sa m ap fè, tankou m ap kite w nan biwo a pou m fè livrezon an. Paske w konnen moun yo deja abitye avè m. Ok, ok. M konprann. Ok. Aprè sa, m gen yon dosye pou m kòmanse, dosye Liya. Liya Maximilien an. Ok, ok. Dosye ti dam sa fò nou kanmenm. Ok, pa gen pwoblèm non. Ok. Men lè konsa tou fò w vin yon ti jan pi bonè. Ebyen cheri, mari m nan biwo, m ap fè lajan deyò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa w wè, mennen l ap vin chache li pou w ka ba li. Ok. Epi gen kèk dokiman m pral prepare pou m pote nan biwo. Pa gen pwoblèm non. Fò w pa twò mize tou. Ya, m konn jalou w ap fè la. Ah, m pa fè jalou, m pa renmen w. Ah, ah. Men lajan ka fèt wi cheri. Bon, bon. Ah. Ou vle di mwen menm ou pa t ap fè jalou si toutfwa pa fè w wè m ap vin anreta? Non, mwen menm gen yon bo gason nan men m, fò m fè jalou. Epi m gen yon bèl fanm nan men m tou, fò m fè jalou. Ah, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. M pa kwè sa. Tèt chaje. Sa w panse de jan l ye a la? Deja. Ok, ok. Fon ti alonj, fon ti ekriti yon ti jan pa fè l pi gwo. Ok, fè pa l pi gwo, avè. Konnen se pratik m ap fè. Ou wè kounye a mwen te vin te chita epi ap asiste mari m k ap travay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E sa m te bezwen an wi. Imajine w, m gen biwo an la, epi kounye a w ta pral travay, e jan m konnen vle w cho. Kounye a la, gen bon ti fatig, m pa gen moun k ap veye m se. E m ap ba w tout sa pou fè. Men sit yo cho m la. Kòm ou konnen m pa gen pa fin gen kontwòl yo. Men sa w se ke mwen menm m pa vle w gen okenn dout de mwen. Ou konprann? M jis pou ou. Non, e pa fòt mwen, nou konnen fanm Okap. Ok, ok, m konprann papa. Ok. M ta pral rive lòt bò a epi w prale. Sa ti nèg sa ye pou ou? Kouzen m wi. Kouzen w? Kouzen se Meli. Monchè, di m se Mackenzie. Mackenzie? Ou rekonèt li menm? M santi m etone sa fè. Mackenzie. Sa gen menm? Bay, m sot ap pale w de moun, pa vre? Pa di m. N a kontinye pale aprè. N a pale aprè. E zen n ap bay sèlman. Apa, kòman se an? Tout koze fou bezwen konnen? E pale m de moun nan. Sa k rive menm? Ou pa pale avè l? M genlè prale wi. M ap kite w pale ak kouzen w non. Ou gentan prale? Wi, m oblije ale. Paske nou genlè nou pawòl pou nou pale. N a kontinye. M gen anpil pou ou wi kounye a pawòl yo ogmante. N a gentan pale. Mwen kontan wè w anpil. Dakò madanm, m ale. E m kontan wè w wi Mackenzie. Ebyen dakò. Fò w vini wi. Si w pa vini m pral lakay ou. Ou ka vin lakay mwen tou? Pa gen pwoblèm. Si w pa vini m ap vini. Ann pale. N ap antre kouzen vin antre. Ebyen n ap antre. Ann antre. Bon, ann antre pou m gentan fèmen pòt la wi. Ebyen ann pale. Di m non sa k regle menm. Ou pale a moun nan? Ou pa chanje lide de bagay sa m t ap di w la? An m toujou pale wi. Ye? sot fè la non. Oh. M pa kwè se. Eh eh. Sa m ka fè? Ok, ban m chita pou m ka wè sa m pral fè. Yeah, hello baby. Yeah baby, sa k ap fèt? Kòman w ye baby? Mwen byen cheri, e ou menm? Ou anfòm? Yeah, m anfòm, tout bagay anfòm pou nou. Nou la, m sèlman ap panse ansanm avèk ou. Ah bon? Kijan de panse konsa? Eh babe, m p ap ba w manti, so rive yon moman m pa ka viv sanw ankò, m kòmanse ap panse pou m wè kisa m ka fè, so m vin jwenn mwen. Ah bon? Yeah! Ok. Ou konnen bagay yo chè, ou konnen m pa ka viv sanw, so m renmen w. Kontan. Ah, anpil cheri. Pa kontan. Ebyen, pa gen pwoblèm baby, so m ap panse sou dosye yo, m panse nan jou yo m ap ba w repons kisa n ap fè, ou wè sa m di w lan? Ya, ou te gentan di m ke ou gen paspò. Wi, m gen. M ap sèlman kreye yon fason la epi m fè w vin jwenn mwen pou n ka viv ansanm, so, yeah. Dat m ap tann sa. Ben, pa gen pwoblèm cheri, so, m te jis rele w la pandan m te sou lari a epi m te eseye ap panse ansanm avèk ou epi m rele w pou m te ka jis anonse w ke trè byento ou dwe bò kote m, ok? Dakò boo. M ap tann apèl. Dakò cheri. Love you too. Dakò cheri. Ciao. Waw! Frè mwen kontan. Waw! M ta swete ke se pa jwe l ap jwe avè m. M renmen l anpil. Antoulèka, m ap tann li. Ban m antre. So fò m kreye yon fason menm pou madanm mwen vin jwenn mwen paske m renmen fanm lan e m p ap kite fanm lan Ayiti menm. So lè w ap viv aletranje ou pa gen yon moun bò kote w bagay yo fòkè. Sitou jan nou renmen an menn so m damou manzè. Fò m kreye yon fason manzè vin jwenn mwen rapid. Yo m pral tcheke yon patnè m la pou m jere sa ok. M pa konn depi kilè m fè vyann sa yo non. Kounye rete a fin pèdi fòm li kanmenm. Semèn k ap antre w la fò m degaje m al nan estidyo wi paske jan bagay sa yo ye la, m pa ka jwenn fòm yo vre. Gade, yo tchake tchake tchake. M pral pase yon ti baz ladan yo pou yo ka fin ban m rès semèn nan. Apre sa, semèn k ap antre a m degaje m al nan estidyo. On a acheté billet la kèm kontan. On essaye mais jamais. M gade si m jwenn li pou m te ka di l ke l ap pati. Alo bebe sa k ap fèt? Mwen anfòm cheri ou menm? Anfòm bebe anfòm anfòm anfòm. Antouka m ka rele w la bòn nouvèl m gen pou ou. E vre cheri kisa? Ah bon m achte biyè w. Oh serye ki dat? Yeah m pral kite Ayiti la. M pral kite Ayiti ki dat babe? Pou ki dat? Le 5 out la. 5 out kap vini an la? 5 out ou sipoze antre isi pou vin jwenn mwen. Paske m santi m pat ka vin pou kòm m oblije fè tout sa m konnen la pou m al achte biyè a jodi. Jodi a la tout bagay konfime. Ok m byen kontan cheri m paka ret kwè sa. Ah mwen kontan kontan em kontan plis pasew se mwen pou diw sam tap pase la. Mwen. Bagay la fè moso manje bagay sa yo yo banm anpil pwoblèm lè sot travay fatig. Ah bon kounya m jwenn yon solisyon avèw kounya m pral met tèt ansanm avèw poum fè yo amò. Paske lontan mwen te konn fè yo pou kò m. M kontan anpil la. M pa ka imajine. Ebyen ok cheri. Kè m plis kontan pase w, m santi m gras li ye. Wi, pa pase m li. Dakò manmi. Dakò cheri. M oblije antre lakay kounya la paske nan lari m te ye la m tou rele w paske bagay sa m ap regle la m pa vle kite moun konnen e sèl men menm avè w m pa vle kite manman m konnen. Si manman m konnen l pral kouri dèyè m. Tèt chaje, granmoun sa yo konsa yo ye. Ebyen dakò alò m oblije antre la. Dakò wi. Dakò. Aprè le 5 out m ap kite Ayiti a 2 zè. Dakò. Afè kote ou ye a m voye ba ou. Ebyen ok. Dakò mon amour, bizou. Bizou osi. Tèt chaje 5 out hey! Bon, kite Ayiti vre. Kite peyi sa. Kèm kontan kounya la fè dòmi pou kòm nan sa fini wi sa fout fini. Bon kounya map tann foto biyè a la pou m al sòti l. Fò m rele l bon li fin di l achte tikè a mwen e mwen k pa gen yon goud nan pou m fè malèt mwen m pa ka ale nenpòt jan. Dayè mwen deja wè w sou Facebook la ou limen kounya m nan nenpòt jan. Fò m degaje m kanmenm pou m jere sa.